Zanmi m, se pa kriye m ta kriye non. Men lè w sonje jan w te konn viv nan peyi w, lè w sonje ou te konn kwit tèt ou, e kounye a w vin la a, w ap mande, ou pa ka jwenn. W ap frape, pa gen moun pou louvri pou ou. Se bagay ki difisil wi zanmi m. Se bagay ki difisil. M konnen nou ka di tout bagay apre nou fin gade videyo sa. Men pa gen moun ki konn sitiyasyon m ap viv. Pa gen moun ki konn sa m ap pran isi. Peyi kote m ye a, pa gen moun ki konn sa m ap andire. Se moun ki pwòch mwen ki konn sa m ap andire. Vwala ke w vin nan yon peyi, ou prèske gen 12 mwa. Ou pa janm al travay yon jou. Se bagay ki difisil wi. Se pa bagay ki fasil non, ou gen manman pou okipe, ou gen fanmi, ou gen moun pou ede, e vwala ke ou vin fèmen yon kote, se kòmsi ou tou vann tèt ou, ou tou fin a lavi ou. Sa m ap andire a la a, se yon doulè ki vrèman di pou mwen, paske m te sousye de manman m anpil, se sou kont mwen manman m te ye. Se sou kont mwen manman m te ye. Vwala ke m gen pitit anba, m pa ka ede yo menm yon grenn jou, m poko janm di, m pral gen 12 mwa depi m antre nan peyi a, m poko janm di yon pitit mwen men pran yon dola sa achte yon grenn kilòt. Se bagay ki difisil wi, se bagay ki di wi. E vwala ke m te anba a, manman m konn desann vini de bra l de pye l, lè l ap tounen, l tounen a chay pwovizyon n pou l al manje, pou l al pran swen tèt li. M pa konn sa manman m viv depi m vin nan peyi a, m pa konn sa manman m viv. Zanmi m, li di wi.